E youn nan de kritè ki esansyèl pou ke moun sa te kapab benefisye de pwogram nan, fòk ke ekselans akademik lan li konte anpil e ke fòk moun nan genyen yon baz lengwistik. E par le fait que, donk, mwen te loreya an dezyèm ane an syans jiridik e nan fakilte dwa, pwomosyon 2016-2020, donk, e ke mwen fè lang vivant École Normal, donk m se youn nan moun ki plis apt pou kapab benefisye de pwogram sa. Se yon gwo opòtinite k ap pote anpil pou nou, non sèlman sou plan pèsonèl, kote n ap dekouvri lòt peyi, lòt kilti, men tou sou plan pwofesyonèl, kote n ap kapab non sèlman mete sou konpetans lengwistik nou, paske n ap gen pou nou suiv de kou ann anglè, epi amelyore nivo nou ann espanyòl, paske nou pral viv ann Espay toudmenm, men tou k ap ede nou sou plan pwofesyonèl anpil, paske sa ap pèmèt nou wè kòman yo aprann metye ke n ap fè a nan lòt peyi, lòt teknoloji ke yo itilize, kòman yo fè l. Donk, m panse ke sa ap ranfòse kapasite nou, sa k ap rann nou bokou plis konpetitif sou mache travay la, k ap rann nou bokou pli pwodiktif tou. Donk, n ap vin pi pèfòman nan sa n ap fè, lè n ap gen pou nou travay pou peyi nou. Donk, m panse ke l ap ede nou non sèlman pou nou itil tèt nou demen, men pou nou itil peyi a sou plan pwofesyonèl. Toudabò, nou vle remèsye anbasad Ayiti ki ann Espay, espesyalman chaje dafè li ki se mesye Claude Joseph, e pou antouzyasm li, dilijans li, e efò ke l ap fè pou li chèche opòtinite pou jèn etidyan ayisyen. Sa ki se yon bagay ki fondamantal. Pou benefisye de yon pwogram konsa, nou menm nou pral mete tout savwafè nou deyò, tout efò nou, tout konpetans nou, pou nou reprezante valableman peyi Dayiti. Donk, nou menm, antanke 7 jèn etidyan ki benefisye de pwogram sa, nou pral fè efò pou bay anbasad Ayiti ki ann Espay angouman pou li toujou kontinye chèche opòtinite pou jèn ayisyen pou pèmèt nou benefisye de bagay ki bokou plis enpòtan toujou. Anfèt, linivèsite k ap resevwa etidyan yo, li te bezwen yon entèlokitè ann Ayiti ki dans le milieu académique. Men mwen menm, en ma qualité de professeur au CTPEA, oubyen chargé de cours au CTPEA, si n vle di l konsa, e ekoute, e anbasad Dayiti, si w vle, e ann Espay, te chwazi mwen pou ke kanmenm mwen patisipe nan pwosesis la, e fonksyon pa m, se te fondamantalman e antre an kontak avèk dwayen yo, pou ke kanmenm nou kap eseye chwazi etidyan yo sou yon baz, si w vle, de meritokrasi. Baz meritokrasi a vle di ke li melanje alafwa ekselans akademik, men osi yon ansanm de kapasite lengwistik. Paske fondamantalman, etidyan yo pral etidye an anglè e an espanyòl. Donk li te ekstrèmman enpòtan pou ke nou te veye a sa. Il s'agit d'un programme d'échange académique, kote ke yon ansanm detidyan ap soti ann Ayiti, yo prale etidye pandan yon sesyon ann Espany, an patikilye nan inivèsite Rey Juan Carlos, kote ke y ap fin etidye e sesyon detid sa yo fè a, l ap valide pou yo nan inivèsite yo ann Ayiti, se kòmsi se nan peyi yo yo te etidye. Se yon pwogram ki trè repandi e li rele Erasmus globalman, li te konsène notamman de peyi ann Ewòp, men mentnan gen anpil peyi ki ladann e anbasad Dayiti ann Espany fè dilijans pou ke li entegre Ayiti pou etidyan sa yo kapab al pran dè eksperyans, notamman de eksperyans akademik nan lòt peyi.